jou pou nou, pou ke nou rasanble anba kayimit la, nan Milo, lakay lidè prensipal la, ki se Moïse Jean Charles. Nou remèsye, nou felisite tout delegasyon ki soti tribò e babò. M panse ke n ap pral pase senatè Moïse, sekretè jeneral pati a lapawòl, pandan ke nou ap eskize nou devan tout lòt moun ki te gen pou te pale jodi a, e paske nou gen yon tan ke n ap jere. Pa bliye ke nou annafè avèk yon chèf deta, e lè chèf deta pale, se yon lòd. Senatè Moïse, m te gen pou m te di moun yo, jodi a, pa gen twòp bagay pou nou pran pouvwa a. Se disiplin, disiplin, disiplin. Nou se pitit Desalin, nou se pitit Kristòf, nou pa gen lòt bagay pou ki simaye nan mitan nou. Disiplin, disiplin, disiplin. Epi, nou fini sou mo disiplin sa a, n ap pase sekretè jeneral pati a pawòl, n ap prezante madam Monique, n ap prezante lòt moun Ench yo, n ap prezante senatè Théodore. Silteplè, silteplè, son an, son an. Son an pa tande menm, moun yo pa tande, moun yo pa tande. Son an, son an, ok. Èske m bon la kounye a? Èske tout moun tande m? Avan m kòmanse, konbyen moun ki la ki prè pou batay m ap mennen la jodi a anndan peyi a? M ta vle lemonn antye wè, souke men yo pou yo wè. Souke men yo pou yo wè, souke men yo pou yo wè. Souke men yo pou yo wè. Souke men yo pou yo wè. M sot tande gon moun k ap pale la a. Gon moun ki sot ap pale la a. Li di li mande yon chans pou Moïse Jean Charles. Li pa konnen se Moïse Jean Charles ki papa pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, jodi a, Moïse Jean Charles twouve nan Milo. Nou pa vin pale Milo pou pale, men nou vin pale paske m vle pale avèk lemond antye. Lemond antye! Pitit Desalin yo, kafe a gen ma. Nou pa bwè kafe ki gen ma, pèp ayisyen. Èske grangou ap fini? Èske grangou ap fini? Èske nou ka voye timoun nou lekòl? Èske gen chanjman nan biwo leta yo? Pitit Desalin di, jou fèy bwa tonbe nan dlo, se pa jou li tonbe, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, avan m pale avè nou, m vle prezante nou kavalye polka mwen, Théodore Saint-Ulysse, tout moun konnen, ki soti nan vil Okap e ki pral nan eleksyon pou senatè nan depatman Nò peyi a. Salye senatè Théodore pou mwen. Salye moun yo byen fò. Pèp ayisyen, manm Pitit Desalin ki reyini isit la, anba kayimit lan, nou salye nou nan non Papa Bondye Toupwisan ki nan syèl la e nan non Prezidan Moïse Jean Charles. E m vle moun ki soti nan diferan kote nan depatman Nò peyi a bay yon salitasyon pou madam Monique pou mwen silteplè. Mwen salye senatè Moïse Jean Charles, mwen salye tout pitit Desalin ki prezan sa la yo. Sa m ap mande nou, mwen salye tout kòdinasyon depatmantal Sant. Sa m ap mande nou, ann nou ini nou bò kote Moïse Jean Charles pou mete l prezidan 7 fevriye 2026. Mèsi. Madanm sa a, se li k ap dirije yon gwo mouvman nan Pitit Desalin, ki se Mouvman Pitit Desalin Entènasyonal. M te vle l salye nou paske m pral pale pawòl la ansanm avèk nou. Bonswa! Nou se Mouvman Mondyal Pitit Desalin, nou se Moïse Jean Charles, nasyonal kou entènasyonal. N ap goumen pou n ale jiskobou. Roland Simen, Iritan, Santama, Ti Moyiz, nou tout ki la a, Ilen, m pa bezwen pran tout tan an. E pa sa Delva? Nou tout konnen moun ki la a yo. Men, jodi a, jodi a, jodi a, vakabon l ye, vakabon l ye. M salye nou tout. Viv prezidan Moïse Jean Charles. Kote Frito? Èske Frito pa la? Salye Frito pou mwen. M pran plezi salye tout dirijan Pitit Desalin ki nan lòt depatman yo e MPN la? Èske MPN la? MPN la! MPN, konpliman! Konpliman, konpliman! M t ap manke anpil si m ta pran lapawòl pou m pa t salye MPN. Pèp ayisyen, aktyèlman nou mèt al chita. Jòj, mon konpè m. Hein? OPEH. Nou salye OPEH ki se Òganizasyon Popilè pou le Développement d'Haïti, se li ou wè tou de vè la, ki gen tout koulè. OPEH, m kontan salye nou. Kanmarad mwen yo, nou mèt ale al chita. Paske m p ap pale avèk moun sa yo ki la sèlman non. M pral pale avèk blan yo. M pral pale avèk mesye boujwa yo. E m pral pale avèk manm gouvènman. Moïse twò fre. Pèp ayisyen! Moïse ou twò fre. Sa vle di, gade, on dirijan toujou chèlbè, mwen m toujou chèlbè. E se nèg Okap ou ye? Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! Nou tande nouvèl yo! Nou tande yo sanksyone Martelly! Pitit Desalin pa t bezwen sanksyone Martelly pou n pa t nan eleksyon. Paske nou menm, pa gen moun nou pa nan eleksyon, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, ke yo vle, ke yo pa vle, nou tande nouvèl yo. Nou menm pitit Desalin yo, se modèl peyi a. Depi lè m timoun, m fèt nan abitasyon sa a. Depi lè m timoun, m t ap jwe foutbòl pye atè nan zòn nan. Men kote Moïse Jean Charles fèt, kèlke mèt de la a, la n ap gade la a, se la Desalin, Christophe te konn lapriyè chak samdi, chak vandredi. Nou te deside, nou te deside fè rasanbleman sa a nan pye zòn sa a, ki se pye kayimit sa a, nan pye kayimit sa a, anba li, Desalin avèk Christophe te konn lapriyè. Se nan menm optik sa a, Moïse Jean Charles fè rasanbleman sa a pou n mande zansèt nou yo ki te goumen pou te ban nou endepandans lan, pou nou di yo, jiskaprezan bagay la pa klè pou nou pèp ayisyen. Enjerans blan nan kò nou, nou pa ka manje. Gen lopital, ou al lopital, ou pa ka jwenn medikaman, lopital yo kraze, nou pa jwenn travay, nou fout goumen pou n te voye Ariel Henry ale, nou te goumen pou n te voye Jovenel ale, jiskaprezan bagay la pa klè pèp ayisyen, pèp ayisyen, si konsèy prezidansyèl la pa ban nou yon konsèy elektoral. Si yo pa fè chanjman nan biwo leta yo, n ap fout pati dèyè yo. E si Garry Conille pa ban nou chanjman nou swete a, chèk an blan nou bay lan, n ap chire chèk la semèn k ap vini. Pèp ayisyen, pitit Desalin pa aji tankou moun fou. Nou panse, n ap gade, paske nou bezwen twa bagay nan peyi a. Nou pa mande lòt bagay, nou mande lapè nan peyi a, nou mande sekirite nan peyi a, e nou mande konsèy elektoral pou yo òganize eleksyon nan peyi a, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, pitit Desalin yo, m renmen nou anpil. Yo ban nou tout kalite lajan pou yo divize nou, monte tèt nou kont Moïse Jean Charles. Lè nou wè Moïse Jean Charles pa pale, prefere yo pè, se plan n ap fè pou n avanse sou yo, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, Moïse Jean Charles pa ka trayi diyite nou, nou pa ka trayi entegrite nou, paske papa m te di m pa janm trayi pèp ayisyen an, kèlkeswa moun ki gen mizè k ap bat li, depi m ka kanpe avè l se pou m kanpe, kèlkeswa sitiyasyon menas ki gen anndan peyi a, kanpe defann enterè peyi a, defann enterè pèp ayisyen an, defann enterè tout moun ki nan mizè, ki pa ka voye timoun lekòl, ki pa ka jwenn manje pou yo manje. Pèp ayisyen, nou p ap jwe. Lè yo panse n ap jwe, se paske nou menm Moïse Jean Charles, pitit Desalin yo, nou gon kalandriye pou nou mache pi devan. Kalandriye nou an, li pa yon kalandriye moun fou, paske nou bezwen stabilite. Men si m pa ka jwenn stabilite a, si moun Pòtoprens pa ka ale nan Gran Sid, si moun Pòtoprens pa ka vini nan Gran Nò, ensekirite. ensekirite toupatou. Nou poko wè kòman y ap bay sekirite a. Èske m pral gade apre yon mwa, apre 2 mwa, apre 3 mwa? M p ap kanpe pou m gade bagay sa a. Paske nou, pitit Desalin yo, se nou ki gen misyon pou n defann pèp ayisyen an maten, midi, swa. Moyiz Janchal tande rèl pèp ayisyen an. Moun yo poko gen kè kontan. Èske diri a bese? Èske gaz la bese? Èske nou jwenn dola nou? Èske jodi a ti sak siman bese? Èske sak pwa bese? Èske tòl bese? Èske siman bese? Ebyen, m ap gade anwo, m ap gade anba. Pasyans nou prèske bout, Garry Conille cheri. Pasyans nou prèske bout. Nou te ba w, nou te ba w otan pou te aji. Nou te di n ap ba Garry Conille 100 jou. 100 jou pou n te wè sa l ap fè ak peyi a. Si n gade, 100 jou a pase, pa gen anyen ki fèt, pèp ayisyen. Èske n pral gade bagay sa a? Garry Conille nan woulo, pèp ayisyen. Garry Conille vin Okap. Nou pa di anyen. Nou pa di vini, pa vini. Men, èske Garry Conille, revandikasyon nou bay pou vil Okap yo, m swete l tande yo. Vè Tiléa cheri, li fè gwo efò nan bidjè rektifikatif ki t ap vote lòt jou an, li mete kòb pou kanal la. Peyizan ki nan kanal la, yo gen anvlòp pou nou tande. Moun Okap, kouran pral retabli pou nou. Moun Okap, lopital Jisyen pral retabli pou nou. Pèp ayisyen, m te vle di, se pa sèlman nan Nò. Nou pa di gouvènman sa fè tout bagay. Nou pa di gouvènman sa ban nou syèl la, ban nou tè a. Men, gouvènman sa gon efò pou l fè, paske fò n kòmanse wè siyal k ap vini yo. Pèp ayisyen, sonje, pèp ayisyen, aprè 14 out 1791, se pou n sonje lè zansèt nou yo te leve kanpe, yo te leve kanpe apati de yon rezolisyon yo te pran, ki se yon soulèvman jeneral. Pa bliye sa k te pase 13, 14 out 1791, e dat sa a nou pa ka bliye l, pèp ayisyen. Jodi a, yo te pran 22 out la kòm yon dat senbolik e yo te deklare yon soulèvman jeneral. Pèp ayisyen, m pa di deklenche soulèvman jeneral la jodi a non, men apre 100 jou, si Garry Conille pa ban nou sekirite, pèp ayisyen, lari a p ap dous pou Garry Conille. Pèp ayisyen, se pou nou konnen byen, nou pitit Desalin yo, nou gon misyon, pa bliye, nou fè tout tan nan manifeste. E m ap kanpe pou m di sa, lidè ki gen plis chans nan peyi Dayiti, li rele Moïse Jean Charles. Paske moun yo ban m tan, moun yo ban m tan, anpil tan. Gen moun ki gen 20 tan, gen moun ki gen 10 an, gen moun ki gen 5 an, gen moun ki gen 2 zan, gen moun ki gen 1 an. Y ap pran bal, y ap mouri, y ap pran tribilasyon, y ap arete yo, gen nan yo, fanmi yo mouri. E jodi a, m te vle di nou, Moïse Jean Charles pa bliye revandikasyon sa yo. E jodi a, revandikasyon nou yo, yo ekri nan fèy an nò, e fèy an nò sa, m p ap jete l nan poubèl, m p ap jete l nan lanmè. Paj sa a ki ekri an nò, li nan kè Moïse Jean Charles. Pèp ayisyen, mwen se yon dirijan responsab. M pa ka mennen nou a la boucherie. Si m wè moman an poko rive, m p ap lanse. M mande lapè, m mande sekirite, m mande eleksyon. Si kounye a, pitit Desalin, se li ki prè nan peyi an pou l al nan eleksyon, pase tout lòt pati politik. Se nou ki bezwen eleksyon an premye. E te gen yon nèg ki ta pral vin dèyè do nou, yo rele Martelly, m tande yo sanksyone l. Ke yo sanksyone l, ke yo pa sanksyone l, nou pa pè moun sa yo. Men kounye a, sa pou nou konnen pitit Desalin yo, se pou nou konnen, bal la, li pa lwen pou fèt. Pitit Desalin yo, pitit Desalin yo, m te di yon bagay, te gen anpil moun ki te fache. E m te mande nou, pa fache pou rezon sa a. Paske se mwen ki pou bay siyal la. Siyal la ki sa l ye? N ap gade 100 jou a, èske Garry Conille ap kòmanse ban nou siyal la ki klè? Pèp ayisyen, se pou n sonje, lè te gen kesyon sa li rele konsèy la, nou te di nou p ap antre. E te gen anpil analiz ki t ap fèt pou n te kapab antre nan konsèy la. Se te Madam Betty ki te di fòk Desalin antre e nou te tande vwa sa a. E jodi a, rezilta a, ki sa l ye? Se bay rezilta. Jodi a, gen de chwa. Oubyen pitit Desalin di pitit Desalin yo ki se yon fòs nan peyi a, oubyen. Johnny klè avèk nou, oubyen nou nan opozisyon. Se sa l ye wi. Manifestasyon pi rèd. Jodi a, Moïse Jean Charles pa ka vini bay pawòl sèlman a pitit Desalin yo. Fò nou poze aksyon konkrè. Militan nou yo ki nan mizè, militan nou yo ki bezwen travay, militan nou yo ki about, ki fatige, fò yo tande sa n ap fè nan peyi a. Pitit Desalin yo, m vle rasire nou, jodi 22 out 2024, nou fè deklarasyon sa nan Milo. Pitit Desalin yo, nou bezwen eleksyon an fèt. Eleksyon ap fèt pou n kapab pran pouvwa, pou n retire peyi a nan sa l ye la a. Si toutfwa yo fout bare nou, si toutfwa yo fout bare nou, yo pa vle kite nou pran pouvwa a, n ap fout fè yon revolisyon nan peyi a. Pèp ayisyen, gen anpil fwa, gen moun, gen 4 oubyen 5 militan ki t al pale devan legliz la. M tande yon bann bri, laprès, oh Moïse Jean Charles, moun nan k ap fè bat li. Konnen yo pa konnen. Ann fouke men pou yo wè pèp ayisyen. Jounalis yo gade byen, gade byen, gade byen. Men, kisa nou vle? Kisa nou vle? M remèsye anpil nan nou, gen anpil nan nou y al lakay nou. Y al ofri nou lajan pou n al fè deklarasyon kont Moïse Jean Charles. Gen nan nou ki pran kòb la, ki pa fè l. Paske jodi a, nou pa egare, nou konn sa ki byen, nou konn sa ki mal. Pèp ayisyen, nan okazyon 22 out 2024, m vin di nou, m vin di nou, m vin di nou, jou nou te ba Garry Conille yo, li prèske bout pou n wè rezilta leve kanpe nou te fè anndan peyi a. Pèp ayisyen, Lennò, se nou k te kòmanse mobilizasyon yo. Sèl bagay, nou pa pral rete nan lari a pou toutan toutan. E pa vre? Paske anpil moun fatige, anpil moun viktim, anpil moun granmoun, anpil moun grangou, nou p ap rete nèt. Men tou, si n pa wè rezilta leve kanpe nou te fè yo, n ap kontinye leve kanpe. N ap leve, nou p ap bay yon chèk an blan pèp ayisyen. Nou p ap bay yon chèk an blan pèp ayisyen. Pèp ayisyen, m te vle fè nou konnen, Moïse Jean Charles, se vre, m tande anpil fwa gen moun ki pale avèk nou, sitou o nivo entènasyonal. Malerezman, gen anpil moun ki di, oh Moïse Jean Charles pa t dwe pale avèk ameriken. Tande byen peyi a. Tande byen. Ou konn sa k fè m plezi? Menm moun k ap di, oh ameriken kont Moïse. Se vre, men ameriken kont ou. Pim! Ameriken mande m pale, m pale avè l. Se menm moun sa k ap di men Moïse Jean pale avèk ameriken. Kisa? M pa konprann sa. Ebyen, m ap di nou jodi a, pitit Desalin yo, nou pa gen lènmi. Moun ki vle fè Ayiti byen, se zanmi nou. Moun ki respekte nou, se zanmi nou. Moun ki pa respekte nou, yo pa zanmi nou, pèp ayisyen. Men n ap pale ak tout moun. N ap pale ak tout moun! Nou se pitit Desalin. Gade drapo endepandans lan, li nan sans vètikal. Sa vle di, li kanpe drèt. Sa vle di kisa? Lè Desalin te ban nou drapo nwa e wouj lan, li ban nou nan sans vètikal. Ou konn sa sa vle di? Gade m nan je, m ap gade w nan je. Nenpòt ki moun, nenpòt ki moun, m ap gade l nan je, pou l gade m nan je. Men nou pitit Desalin yo, tonnè boule! Nou pa mete tèt nou atè devan pèsonn. Pou m pa fè l pou kò m nan radyo. M te ka bay yon konferans, m bay, m fè deklarasyon an. Men, m te bezwen montre lemonn antye, nou menm pitit Desalin yo, se nou ki pi fò nan peyi an. E, se sèlman eleksyon n ap tann. E pou m montre yo, Moïse Jean Charles pa pou kò l. E tout aksyon m ap poze yo, e paske m konnen m gen anpil sòlda dèyè do m. Gade sòlda m gen la, gade sòlda, gade sòlda, gade sòlda, gade sòlda, gade sòlda. Ou wè jounalis yo, an nou kòmanse, an nou kòmanse, an nou kòmanse agoch, vire tou dousman pou lemonn antye wè. Leve men yo, souke pou lemonn antye wè. Vire, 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 vire jis la. Sa vle, vire, vire, vire pou yo wè, vire, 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 vire. Sèl bagay, al vizite tout lakou yo, pa gen chodyè manje. Al vizite tout lakou yo, pa gen chodyè manje. Se pa nou ki peye machin pou moun. Ok, dezyèmman, nou pa ba pèsonn moun 5 kòb pou yo vin la. Paske nou menm pitit Desalin yo, nou gentan konprann, nou gentan konprann. Tann mwen, nou te gentan konprann, jodi a, nou pitit Desalin yo, nou fè efò pa nou pou n mennen batay la. Nou pa bezwen biwo Leta pou n al fè magouy, kontradiksyon pou n di tout moun, men, nou pa pral pran lajan Leta. Okontrè, nou bezwen, avan menm eleksyon k ap vini yo, fò n montre lemonn antye nou onèt e p ap jwenn kòripsyon lakay nou. Moïse Jean Charles pa pral pran biwo Leta pou l al itilize l a dè fen politik, men l ap itilize l pou fè sèvis pèp ayisyen an. Pa egzanp, m tande rèl machann yo k ap rele anmwe nan dwàn, m tande rèl tout moun k ap rele anmwe pou lavi chè, m tande rèl moun yo, m tande rèl moun yo k ap rele anmwe pou dola, m tande rèl moun yo k ap rele anmwe pou pwoblèm ke yo genyen. Nou pitit Desalin yo, biwo Leta nou bezwen yo, e pa pou fè mal, men se pou nou fè byen. Depi kounye a, pou nou kòmanse montre pèp ayisyen an men sa n ka fè. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, nou pitit Desalin yo, nou genyen sèlman yon ministè anndan gouvènman sa a. Nou genyen reprezantan nou Vètilè. Si nou wè Garry Conille pa ka delivre machandiz la, n ap rale minis nou an, nou rale Vètilè, epi nou di pèp ayisyen an atake. Bwa kale ye, bwa kale ye, bwa kale ye, Jean Moïse. Pèp ayisyen, nou pa maye avèk pouvwa. Otomatikman, nou wè pa ka gen sekirite. Otomatikman, nou wè pa ka gen anyen ki fèt nan peyi a. N ap rele minis nou an, nou retire l, n ap retire Vètilè, epi nou di pèp ayisyen an mobilize kontre moun sa yo ki anpeche peyi a devlope jodi a. Pèp ayisyen, jodi a, gade sa yo fè Vètilè. Gade sa yo fè Vètilè. E pa Vètilè y ap atake non. E pa Vètilè y ap atake non. Nou menm y ap atake, nou menm. Èske nou konnen ki moun y ap atake? Èske nou konnen ki moun y ap atake? Èske nou konnen ki moun y ap atake? Bon, kisa yo pè la? Yo atake nou, yo pa atake nou. Moïse Jean Charles, men pwotokòl la. Ou wè kote m kanpe la? La m kanpe. Balon an nan pye m. Ou takle m, penalite. E m p ap tire penalite a deyò. Ou pa ban m, ou pa takle m, m ap bay gòl. M vle swete nou konprann sa. Pèp ayisyen, moun k ap swiv mwen yo, pitizan, patizan pitit Desalin yo, pitit Desalin yo, m ap di nou yon bagay jodi a. Tande byen sa m pral di nou. Moun pa mande m koze. M gon sèl misyon, se pou m mennen pati a sou pouvwa. Tande byen travay nou pa m pitit Desalin. Oke, m gon sèl misyon. Misyon Moïse Jean Charles ki sa l ye? Se mennen pati a sou pouvwa. E si m pa mennen pati a sou pouvwa, sa pral ekri nan istwa, y a pral di Moïse Jean Charles te gen dè dizèn de milye, dè santèn de milye moun avè l, ki tande l e ki apresye l, ki renmen l nan peyi, epi moun sa yo bay yon pouvwa, li pa pran pouvwa a. Listwa ap kondane m. Djòb pa pèp ayisyen. Kèlkeswa rezon an, fò m mennen pitit Desalin sou pouvwa. Pi gwo travay m gen, mwen menm Moïse Jean Charles. Oke? Pi gwo travay m genyen. Pèp ayisyen, m pa konnen sa m pral fè. Men, sa m pral fè a yo la. Djòb pa m, se mennen pitit Desalin sou pouvwa. Pèp ayisyen, anpil fwa, zanmi nou Lula, zanmi nou Maduro, anpil lòt prezidan ki zanmi m, m te pase yon kote avèk yo, y ap di m poukisa Moïse, pèp ayisyen poko ka pran pouvwa a. M di men sa k fè m poko ka pran pouvwa a. Premye bagay, nou menm lakay nou, moun yo edike politikman. Dezyèm bagay, lakay mwen, lekòl la pa ede nou. Lekòl la fè moun renmen moun k ap ba yo manti. Lekòl la fè moun rayi moun ki pou yo. Se lekòl la fè sa. Dezyèmman, militan nou yo, anpil nan yo pa andoktrine. Men, ou wè yo kenbe, yo mennen mouvman an pou fè mouvman an rive la. Menm si ka gon 4, ka gon 5 anpil fwa ki pa fin konprann, ki yo ka itilize oubyen ki pa fin konprann ki reyaji. Men majorite manm Pitit Desalin konnen byen kote nou vle ale. Pa vre Edi? Sa vle di, nou Pitit Desalin yo, nou gon misyon pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Pèp ayisyen, m pa t ka fin pale pou m pa remèsye moun ki soti, delege ki soti Pilat, delege ki soti Plezans, delege ki soti Katye Moren, Limonad, delege ki soti Milo, Gran Rivyè di Nò, sa k soti Dondon, Sen Rafayèl, Rankit Laviktwa, ansanm avèk Piyon. Jodi a m wè anpil moun Piyon la. E m wè anpil zanmi m ki soti nan Ench la. Sa fè lontan m pa wè yo, m wè Debèl, m wè anpil lòt moun. Men fò m di nou byen, fò m di nou byen, pèp ayisyen, pitit Desalin yo, nou gon gwo kapitèn bato. Nou mèt fyè de kapitèn bato sa a. yo pa ka achte l, yo pa ka endui l nan erè, e m konn byen sa m ap fè a. Pou kanpe nan kè Pòtoprens, pou goumen avèk tout vakabon politik sa yo, fò leve bonè wi. Pou goumen, pou goumen ak boujwa sa yo, hein, pou goumen avèk mechan sa yo, pou goumen avèk yon seri de jounalis k ap atake w san rezon. Imajine w, Vètilè, yo envite l nan yon reyinyon. Li di m sa pou l fè, m di Vètilè pa ale. Li kouche lakay li. Pou yon jounalis pa pè, epi tou Vètilè t al nan moun k al mande kòb. Kou m leve kò, kou m wè la mwen. Ay, apre yo di w, ay, Vètilè pa te la vre. Men si m pa t reyaji, tout moun nan peyi a t ap konnen Vètilè t al chèche kòb. Ebyen, jodi a, m vle rasire nou. M vle, oke, moun ki agoch yo, moun ki adwat mwen yo, moun ki twouve yo nan devan m la yo, nou pa bezwen pè. Moïse Jean Charles ap mennen pitit Desalin sou pouvwa. Nou pa pèdi. M vle rasire nou de sa. Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles ap mennen pati a sou pouvwa. Pèp ayisyen, m vle, pèp ayisyen, m vle kase randevou avèk nou. M vle sèmante devan foul sa ki la a. Mwen konnen pwoblèm. Moïse Jean Charles ap mennen pitit Desalin sou pouvwa. Moïse Jean Charles ap mennen pitit Desalin. Ou wè sa yo fè m? M pa te di pou m antre nan CP. Yo fòse nou nou antre. M chwazi premye minis. M fin pase avè l, yo rele anmwe yo jete l. Tande wi. Tande wi. Jean Maurice Thériel ap fini ak Thériel ap fini ak Thériel. Pa gen moun ki ap fini ak Moïse Jean Charles. Thériel, Thériel. Non. Gade, verite pi fò pase manti. Ann ale. Thériel se vòlè ye. Ann ale. Thériel se vòlè. Nou chwazi yon prezidan, yo jete l. Nou chwazi yon premye minis, yo jete l. Sa k pase la? Èske nou wè tout sa ki nan peyi a? Thériel fimen kokayin. Ok. Men pou sa ke tout. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Tout sa ki nan peyi a. M pral di nou poukisa. Ok. Ann ale. Tout deblozay yo ki nan peyi a. Bon, m pral di nou poukisa. Ok. Tout deblozay yo. Èske nou konnen poukisa? Tann mwen, mesye. Tann mwen. Ok, ok. Ann ale. Èske nou konnen poukisa? Fò m di nou, avan n ale, poukisa nou gen tout deblozay sa a? Pèp ayisyen, yon ti vòt ki gen, wi. Yon ti vòt ki gen. Yon premye vòt ki gen pou BNC. Gen lòt moun ki te prezante kandida yo. Nou menm tou nou te prezante ti kandida nou. Nou pap, nou pran BNC. Mezanmi, depi lè nou fin vote, nou chwazi yon konsèy ki pou ale nan BNC a. Tonnè boule, tout gran nèg yo di, Moïse Jean Charles pa ka sòti andeyò. Moïse Jean Charles, on vanipye, pou se li k ap vin chwazi konsèy pou yo mete nan bank. Nan tèt pa yo, si se konsèy nou chwazi a ki ale nan bank lan, nou pral wè konbyen kòb APèd dwe. Tande byen wi. Nou pral wè konbyen kòb APèd dwe. Nou pral wè konbyen kòb boujwa yo dwe. Epi, depi lè sa a, y ap atake nou. Depi lè sa a, y ap atake nou. Poukisa? Paske gon vòt. Epi, nou konn BNC sa vle di? Èske nou konn sa BNC vle di? BNC, se Banque Nationale de Crédit, se li ki prete gran nèg yo lajan. Paske m di, se pa sèlman gran nèg pou BNC prete lajan, fò gen lòt moun tou ke yo prete kòb nan peyi a. Mezanmi, depi lè nou fin vote pou BNC a, sèl tiye yo pa tiye nou. Yo bay tout kalite. Nou pa wè Vètilè vin, nou pa wè kòman Vètilè vin sèch? Paske nou travay pou sa. Dezyèmman, paske gen yon prezidan tou nan konsèy la. Malgre Edgar Leblanc vle ale, moun Tèt Kale yo ki bò kote l, yo pa vle Edgar ale, yo vle l rete la. Men poukisa tout bagay yo wi. Ebyen, ke yo. vle, ke yo pa vle, TV MN pi rèd. Paske m pa fè bak pèp ayisyen. Sèl bagay, pa mete m nan lagè. M konnen ki moun nou ye. Pa mete m nan lagè pou nou kouri kite m. Pa mete m nan lagè pou nou kouri kite m. Paske. Mèsi. M pral fin pale. M pral fin pale. M te bezwen lemonn antye wè. M te bezwen Ameriken wè, Kanadyen yo wè. M te bezwen Fransè yo wè. E tout lòt rès peyi yo. M te bezwen Caricom wè. M te bezwen moun CP wè. Moïse Jean Charles pa pou kò l. M te bezwen laprès wè. Ann souke men yo pou lemonn antye wè m pa pou kò m maten an. Souke men yo fò pou yo wè. Souke men yo fò. Jounalis yo, èske nou wè? Lemonn antye. Lemonn antye, èske nou wè? Moïse Jean Charles pa pou kò l nan batay sa a. Pèp ayisyen, moun Korèn yo, moun Korèn yo, moun Korèn yo. Jèn kore jèn yo, nou la. Nou la, nou la, nou la. M pa remèt mikwo a, men m ap di nou. Wesley, Eritan, nou tout ki travay Ti Moyiz, ki travay. Ok, Mwen, sèlman, Ti Ari. Non, Ti Ari, Ti Ari, tande. Avan n ale. Lènmi m yo. Tann mwen. Sèlman, sa ka ka wè. Lènmi m yo, yo anpil. M gon bon zanmi, m konn pale avè l. Li fè tout vil la avan yè swa pou l ap ofri moun kòb pou yo atake m nan radyo, pou y al fè entèvyou, pou y al pale kont mwen. Erezman, erezman, tout kote yo pase yo, yo pa ba yo repons. Dezyèmman, dezyèmman, m ap gade, depi m wè m pa gen CP, depi CP a pa bon, m wè se yon CP magouy ki monte. N ap kraze l plat, pèp ayisyen, paske nou gen fòs pou sa. Twazyèmman, depi m wè poko gen siyal pou sekirite a, n ap fout Caricom yon leson li pa janm pran nan lavi l. Katriyèmman, katriyèmman, depi m wè Okap pa gen kouran, lopital Jistinyen pa refèt. Peyizan ki twouve yo nan fwontyè peyi an, Wanament, Maribawo, pwojè nou mete kòb nan bidjè peyi an, nan bidjè rektifikatif lan, ki pou fèt rapid. E m di minis agrikilti an, ou pa bezwen fè 100 ti pwojè. Fè 3 gwo pwojè nan peyi an ou fini. Ti pwojè adwat, ti pwojè agoch. Non! Premye pwojè pou al fè pou fini, kanal la. Dezyèm pwojè, yon seri de gwo kanal, mayon, Jovenel Moïse te kòmanse, al fini yo. E otomatikman lòt bidjè k ap vini an, n ap mete wèch lan pou pèp ayisyen an pran. Trè byen. Tande byen. M di ministè, n ap pale. M di minis agrikilti an, m di minis agrikilti an, li senbolize pitit Desalin. Toujou veye, toujou veye pou pa gen kòripsyon. Toujou veye pou yo pa pyeje w. Toujou veye. Olye w al ba moun lisans zangi, diminye kantite a. Answit mande l pa chita nan biwo, ale nan nòdès peyi a, ale nan gran sid peyi a. E Latibonit se gwo moso a, Plato Santral, tout rès peyi a, Grandans, Sidès, Nip. Pou l fè aksyon ki valab. Pa plede fè ti pwojè, ti pwojè. Nou pa popilis. Fè sa ki bon pou. pou peyi a, pou lemonnantye respekte nou, pou yo di Moyiz Janchal, pitit Desalin yo, gen ministè agrikilti, men sa l ka fè avè l. M di minis lan, kòm mwen t ap pran tèt yon pakèt militan nou, militan m yo, lè w rive nan fen ane, nan mitan ane fiskal la, ou pa ka bay djòb. Tande byen sa m di nou wi. Lè w rive nan mitan ane an, ou pa ka bay djòb. Ane fiskal la, li kòmanse nan oktòb, li fini nan septanm. E nan mitan, nan kòmansman oktòb la, se lè sa, si minis lan ka pran militan pou ba yo djòb, l ap ba yo. Men yo pa konn ba moun djòb nan mitan ane fiskal la. M ta vle nou konnen sa. Apre sa, m sèlman bezwen bay tèt mwen sekirite. Paske sitiyasyon ki la a, li pa ka pote nou ale. Moun ki panse avèk lang yo, avèk aksyon yo, yo ka destabilize pitit Desalin, ou pa kapab. Paske pitit Desalin yo konprann politik. Pitit Desalin yo, w ap ba yo lajan, men Moyiz Janchal nan kè yo. Pa gen moun ki ka destabilize. Tout zanmi nou yo ki la yo, m ap mande nou pou n tounen lakay nou. Men m bese byen ba pou m remèsye nou pou deplasman nou fè. E m te di, pandan m nan Nò a, fò m pale avè nou. E gon travay m poko fè. Gon travay m poko fè. M poko fè travay sa a. M poko ban nou bilan ki kantite biwo Leta ki nan men nou. Paske vòt yo poko fini. Lè vòt yo fini, m pral fè yon rasanbleman isi a pou m rele nou, pou m di nou, men ki biwo Leta ki nan men pitit Desalin, e men sa m ka fè, men sa m pa ka fè. M te vle di nou sa nan rasanbleman sa a. Mèsi, mèsi tout moun ki. Ya, Antouka, antouka moun mwen yo, kanpe yo, kanpe deplase yo. Leya, Leya m salye nou. Tout moun, jounalis mwen yo, mèsi anpil. Ou wè m fè rasanbleman sa la, m pa envite lapolis. Paske nou pa pè. Yo di m pitit Erik mouri. Kote Erik? Oh, nou tout konnen Erik la, e pa vre? Erik la. E vre? Oh la la. On ti mo pou petwòl la. Lapolis la bat militan yo, fò di sa. 50 dola. E vre? M pral rele l kon m fini la a. Gade! Kon vye nèg rele le pli wo, èske nou konnen le pli wo la? Militan m yo, kote sòlda m yo, kote sòlda m yo? Ok, mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Tande byen, sèlman, m kase randevou avèk nou pou m mennen pati a sou pouvwa. Lè m mennen pati a sou pouvwa, si gon moun nan mitan nou, nenpòt moun ki di w manm piti sa nou byen se zanmi nou al vole, n ap arete w wi. Pa gen zam ilegal nan men yo. Si nou gen yon moun nan mitan nou, nou pran nan dwòg, nou pran nan vole lajan leta. Ou tande yo di pa gen pèn de mò? N ap travay pèn de mò. Nèg zam ilegal yo ki pral arete yo. Nou pa nan masisi. Paske Nou pa nan masisi. Mwen gen kèk nan nou ki gon ti perèz. Non. Nou pa konnen dirijan nou an. Dirijan nou an rele Moïse Jean Charles. Tande! Moïse Jean Charles! Moïse Jean Charles! Ekoute, ekoute, ekoute. Moïse Jean Charles! Tande, tande, tande. Tande, Edi, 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 gade, si nou pa vle mwen rele m Moïse Jean Charles, si nou pa vle rele m, mwen rele m senatè, nou mèt rele m gran mèt politik. Nou mèt rele m gran mèt politik. Nou mèt rele m gran mèt politik. Gade non, gade non. Ou wè, 4 kawotchou m nèf, m konprann diplomasi, m konprann politik, m konprann estrateji politik. Lafrans, Etazini, Kanada, yo mèt itilize nenpòt ekspè nan kominikasyon politik, yo pa ka bat Moïse Jean Charles. Paske m pase nan gwo lekòl politik. m souke men pou medam yo. Yon ti pale de petwòl la, petwòl la, petwòl la. Chèf, ban m yon ti pale de petwòl la. Oh, nèg yo, Sent Filomèn. Kòman, kòman? Wi. Sa se kach. Ok. Medam, mesye, dam. Petwòl la, petwòl la, petwòl la. Mwen renmen nou. Petwòl la, petwòl la. Zanmi dèyè, m salye nou. Pou deplasman nou, tande. Sa fè m plezi. Kan li va di non yo. M wè nou la, m wè nou la. Mèsi anpil. Don m wè nou la. Wè nou pèdi ekip la? Prezidan petwòl la. Wè nou pèdi ekip la? Ou gate chanpyona a. Konbyen moun la ki renmen Dondon? Ekip Dondon an. Petwòl la, petwòl la, prezidan, Ok. M fin pale avè nou. Tounen lakay nou, Sen Rafayèl. Ok. Ou konn sa k fè m plezi? Men sa k fè m plezi. M prèske konnen tout non dirijan Pitit Desalin yo, ni manm yo. Menm si gen nan yo m pa konnen non, men m konnen tout. Kèlkeswa kote m wè yo, m di tèl moun, tèl moun, tèl moun. E moun tou ke m pa konnen tou, ki tout sou rezo yo, k ap travay pou Pitit Desalin, m felisite yo. Ki paske w la, Piyon? Jean Moïse! Prezidan! Prezidan! Ti mesye! Petwòl la! Ti mesye, tande, tande, tande. On nèg m gen 5 an pa wè l, li di m pa konnen non. Prezidan! Prezidan! Ti mesye, konbyen non pa zanm? E pa sa? Chofè m. Oh! Pa ladan. Mole pa, fin ba l mole. Majistra Frito pale, majistra Frito pale. Majistra Frito pale. Majistra Frito. Gade. Men de nèg ki t ap pale devan legliz yo. Majistra Frito! Frito pa bon fè. Ok, ok. Mèsi, mèsi anpil. Kameraman, kameraman. Jerry, mèsi anpil, mèsi anpil. E pa vre? Majistra Frito! Bonè, bonè. Mon ami, mèsi anpil, mèsi anpil. Nou pa konnen sa nou fè. Yo te soti pou destabilize pati an avèk lang yo. Prezans nou vle di anpil pou mwen. Pèp ayisyen, nou nan batay. Epi se sa nou prè pou l al fè gòl. Kèlkeswa lè a, n ap fè gòl, pèp ayisyen. Nou pa bezwen pè. Pa doute men nou pa bezwen pè. M konn byen. Gade, ou konn poukisa m poko ouvè lekòl nan peyi an? M ap tann lè a rive. Ou wè m pa soti, m pa pale nan radyo, m pa voye siyal, m pa reponn apèl, m pa rele moun. Kou m bare m ap veye. Kou m bare m ap veye. Kou m bare m ap veye. E pandansetan, rafinri an nan Nòdès ap monte, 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 monte. Paske nou vle bese pri gaz la nan nò, nan nòdès, nan Latibonit, anpil kote. E lè n fini nan nò, n ap mete yon rafinri nan Plato Santral e n ap mete youn nan gran sid peyi a. Moun yo, moun yo, se pou yon sèl kou pou m avanse. Men ti kras pa ti kras, e pa vre alanvè. Gérald, m pa vle, m pa vle, m pa vle pèsonn moun pou nou kite moun mete bagay nan tèt nou, pou nou destabilize mouvman nan men nou. Pitit Desalin pa pou mwen, se pou nou li ye. E, trè byen. Lè gen eleksyon nan peyi a, pa gen moun k ap ka kenbe bagay sa non. Bon, m ap mande sa yo pral fè. Gen de chwa. Oubyen nou fè gòl, oubyen yo tiye nou. E yo pa ka tiye nou. Non pa m, se Moïse Jean Charles. Pitit lòm nan, e se isi m fèt. Isi a m fèt, tande, nan Milo, nan Barbata, se la Desalin avèk Christophe te konn lapriyè. Nou mande fòs tout espri yo. Nou mande Bondye Toupisan avèk sa nou wè, sa nou pa wè yo. Pou yo pote enèji ban nou, tout zansèt nou yo ki mouri, espri yo avèk nanm yo, pou yo kapab akonpaye nou nan batay n ap mennen jodi anndan peyi a. 22 out 2024, nou pa te ka kite dat sa pase kòm chak ane, nou toujou montre lemonn nou pa ka bliye dat sa. Pèp ayisyen, nou pa bay anpil tan pou n leve kanpe, paske fò n jwenn sekirite konsèy elektoral pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Mèsi, mèsi, mèsi.